Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou platfòm paw la ki se Landjèz TV. Se toujou yon plezi pou n enfòme w de tout sa ki ap pase nan sektè mizikal ak sektè kiltirèl nou an. Nan videyo sa jodi a la, nou pral pale w de Shabba ki kontinye ap fè pale anpil aprè l te fin pran mikwo nan men Roberto nan aktivite ki t ap fèt an Repiblik Dominikèn nan. Ebyen la, nou konnen se te festival la ki t ap fèt nan Punta Cana, ebyen deblozay pete ant Shabba, madanm ni e mennaj madan Shabba. Ta sanble Shabba pran anpil varad, m ap gen pou m pataje videyo sa ansanm avèk nou. Men ann obsève yon kout poz, n ap tounen talè konsa w ap kapab genyen plis detay. De retour après la pause, zanmi Landjèz TV yo, jan n te di w nan kòmansman videyo a, nou pral pale w de Shabba la, misye ki ap pase yon move moman ansanm avèk fi sa ke li menm li te genyen. Ebyen, nou konnen te genyen yon bèl aktivite an Repiblik Dominikèn, ebyen, selon enfòmasyon ki tonbe la, gwo deblozay pete. Gen Olfton Benoît ki te sou plas, ebyen, misye ki ta pral fè yon pòs pou l di, gwo deblozay pete nan Repiblik Dominikèn, Shabba pete goumen avèk Jeff, ki se nouvo mari ansyen madan Shabba. Anpil kout boutèy tire nan VIP festival la, Takeover Fest, ant klan Shabba ak klan Jeff la, ta sanble gen plizyè viktim, men pou kounya nou resanse youn. Se pòs sa ke Obé li menm li ta pral fè pou l te kapab pale de bagay sa e ki deja dejenere. M panse li enpòtan lè yon nèg w ap pran yon fanm, ou pran yon fanm ou konnen demen si Dye ve ki kapab pèmèt ou evite yon pakèt bagay, sitou jan de diskisyon sa. Ebyen Hervé Laplanta, misye nou konnen ki toujou gen zen yo, ki toujou gen enfòmasyon yo de bòn sous, ebyen misye ki ta pral fè yon pòs pou l di Shabba fèk sot rele m la pèsonèlman pou l eksplike m kijan sa pase. Li di se pandan l ap pase, madanm li Claudia voye kleren nan figi l epi Jeff, mennaj Claudia, ba li yon kout pwen. Shabba di m Jeff kase chenn li e li sezi l. Shabba blese, bouch li pete. Sa w ap gade a la se foto vizaj Shabba ki pran yon fay nan men Jeff ki se mari ansyen madanm ni. M panse misye antanke gason e gen seri de bagay li pa t sipoze foure bouch li ladan. Malgre yo toujou di lè yon fanm sòti ansanm avèk yon nèg, fòk nèg la an mezi pou li pwoteje l. Men selon sa m ap li Hervé Laplanta pibliye la, imajine w si nèg la ap pase ou voye kleren nan figi l, se pa paske ou te ansanm avè l oubyen ou gen timoun ansanm avèk li pou nan milye piblik pou w ap derespekte li. Ebyen, ta sanble bagay la vire an djèl, anpil kout boutèy tire. M ap envite w gade kòman bif la li menm li te ye an Repiblik Dominikèn. Ann gade ansanm avè m. Jan w sot gade a se konsa djèl la li menm li t ap fèt, anpil kout boutèy tire e pwogram sa m p ap ba nou manti jan bagay la ye a se kòmsi tout atis ki te la pa t itil anyen, se Shabba ansanm avèk madanm ni ki t ap fè eskandal ki vini sipèsta. Ou kapab gade nan videyo sa ke m ap montre a la, sa se mari madan Shabba ki sezi chèn Shabba, ebyen selon kèk lòt enfòmasyon ki ta rive vin jwenn mwen, ta sanble gen arestasyon ki fèt nan dosye a. M panse mesye li lè li tan pou n kòmanse pran fanm ki à la hauteur de kapasite nou. Se vre, fanm nan ka bèl, li kapab genyen tout bagay, men konsa tou, li kapab yon pwazon pou ou e kapab wine vi w oubyen detwi karyè ou. Mezanmi, m panse la, e Shabba ki ap pase yon move moman. Imajine w, ou genyen timoun ansanm avèk yon moun, ou konstwi fwaye ansanm avèk li pou se konsa li menm li ap reyaji. Dayè nou konnen Shabba ki te bay yon replik nan bal ki t ap fèt kote T-Vice li menm li t ap pèfòme, kote Shabba li menm li te monte sou sèn nan, li te pran mikwo nan men T-Vice pou li menm li te kapab enjoy, pou l te montre madan Shabba oubyen madanm li, ex madanm li, ke se li menm ki sipèsta. Bagay yo konplike, m panse respè a e genyen pou li sòti bò kote tou de moun yo, men tou fòk fi a tou li menm li konnen ke se fanm li ye, gen seri de bagay li pa ka oze pou l fè nèg la. Shabba la e ki ta sipoze ap reflechi, paske lè ou deplase ou ale yon kote, sitou ou konnen moun nan kòman li menm li ye. Dayè ou te deja ap viv nan kay ansanm avèk li, se pa paske se pè ou pè l oubyen ou pè afwonte l, men pito gen seri de bagay ou evite fwote nan liy kote moun sa ye, paske se diskisyon ke ou menm ou ap evite. Nan moman la, Shabba ki pran anpil frap, m panse ap gen update sou bagay sa, m ap vini ansanm avèk li pou nou, pou m pataje ansanm avèk nou, paske nou konnen Landjèz TV li menm li toujou la pou li menm li vin bay limyè sou sa ki pase a. Gen anpil moun ki di gen anpil boutèy ki tire, anpil gwo deblozay fèt lòt bò a, paske mari Shabba te gen ekip pa l e Shabba te gen ekip pa l lòt bò a, gwo deblozay pete. Bon, gad kisa pou on fi ap fè kòmsi gason fè. Fanm gen pouvwa, mesye. Lè yo di w la fanm gen pouvwa, la fanm gen pouvwa. Sa vle di ti mesye, se degaje nou pou on fanm ki à la hauteur de kapasite nou. On fanm, lè nou separe ansanm avèk li, ki p ap sèvi nou pon gongon. Antouka, mezanmi, jan m di nou an, Shabba ki pran frap, yo sezi chèn Shabba, e m panse genyen anpil pale ki ap fèt la, ta sanble genyen menm lapolis ki foure bouch li nan dosye sa. Ebyen mezanmi, se zanmi pa nou Landjèz TV, nou konnen mwen menm mwen toujou la pou n enfòme nou de tout sa ki ap pase nan sektè mizikal la ak sektè kiltirèl nou an. M ap di nou babay, a la pwochèn, ret branche pou plis update sou kesyon e Shabba ansanm avèk madanm ni an. Si w poko abòne ansanm avèk platfòm nan, n ap di w fè sa kounye a, voye je w adwat ekran an, w ap wè yon ti bouton wouj, klike sou li pou w kapab fè sa. E klike sou ti klòch notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa w ap kapab resevwa yon mesaj oubyen yon alèt a chak videyo ke nou menm nou upload. N ap di w babay, a la pwochèn, n a wè ankò.